Cheri, m pral fè yon ti gym la. E ou konnen, gen kèk tan m pa fè espò a. Mwen gade mwen si m te ka fè yon ti espò. Ou konprann? Ou di w ale nan w ap fè espò? Yes. Pa bliye sa k te pase yè swa. Non cheri, ou pa bezwen retounen sou bagay sou le pase. Ou wè maten m pa leve vle diskite ansanm avè w. Pa enkyete w cheri. Tande, tout bagay ap pase byen. Ok. Tande? Pa gen pwoblèm. Pote w byen? Dakò. I love you. Love you. Bye bye. Ojalá que para Li mete m kanpe la, li di m l ap vini, l ap vini nan zòn sa la, li pa janm vini. Sanble pral fè lapli wi. Madan Jean Marie. Si l ta fè lapli la, kòman m pral fè sa? Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Lè m ap pase la, m wè w kanpe la lontan. Nan zòn nan w rete? Nan zòn nan m rete. Yon moun m ap tann la ki fè m kanpe la, m abitye rete kanpe la. Ah, se byen sa. Kòm m wè m t ap fè yon ti kouri la, men m wè lapli a vle tonbe, m wè tan an mare. Ou ka prete m yon parapli? M bay parapli pou mwen non. Men ou di w rete nan zòn nan, pa vre? Ah, men nan lòt riyèl la, m rete lòt riyèl la. Epi sa pa pwoblèm, si w ka rive la epitou ou pran, prete m li, pase m rete yon ti jan lwen. M kwè distans pou m rive, lapli ap gentan mouye m. Kisa w panse? M pa konnen non, sa mennen w la fè mwen. Mwen wè jan w boulvèse, sa k pase menm? M ka ede w? Yon moun ki mete m kanpe la depi tann dat lan, m rele l, m rele l, m rele l, li te di m l ap vini, li pa janm vini, li pa janm vini pran mwen. Pou jis kounye a l poko vini non. Vrèman, sa k pase? Ou pa gen minit? M rele, li pa pran apèl la. Oh, wow. Ebyen. Menm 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 ekri l la, l pa vle reponn. Sa pa pwoblèm non, nou ka, bon, byen petèt li ka pase nan lòt wout yo, nou ka rive la epi nou pran li pi devan, sa w panse? Pi devan an la, pa pwoblèm. Anben dakò. Genlè bagay, genlè sa w bezwen an vrèman enpòtan sa. Wi, li vrèman enpòtan, men m ap rele moun nan li poko janm vle pran apèl la pou jis kounye a non. Ah. Bon m eseye rele sou pa m nan pou mwen. Mete nimewo. Li pa pran apèl la non. Li genlè fèmen telefòn li paske kounye l gen yon konpwomis avè m li pa janm pran apèl la, li pa pran ankò. Moun sa yo bay tèt fè mal. Men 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 m gen plis ke inèdtan depi m te kanpe la wi. Ebyen, ou pap ka rete la non, si lapli ap tonbe, ak kisa w pral pare lapli? Ou pa vin avè parapli, ok nan. Ebyen, Ann ale anba pyebwa a la. Men ki sa fè m regrete sa, fòk m pran plezi. Menm gen de sa manje ki te pou li, li poko fin. Sa m konnen depi se lè lanmou ale nan gym se inèdtan yo pran, yo pa pran plis ke inèdtan. Humm. Talè konsa li pral fè erè. Ou wè lapli se yon ka kanpe atake moun nan vini nan konsèy. Wi map tann moun nan wi men ou menm m kwè ou ta sipoze ale paske lapli a pral tonbe ou di ou prale lwen pou pa mouye. Non ou pa bezwen enkyete w. Ou kwè li pap vini kounya. Mwen depi kilè mesye sa te renmen ale nan gym konsa. Ok. Antouka, kòm mwen pa vle di m kiyès k ap vin kote w la, sa pa pwoblèm, m ap jis ba w non. Non pa m se Sonson. Anchante Sonson, non pa m se Jessica. Oh. Non sa vrèman bèl. Kiyès ki te ba w non sa? Manman w oubyen papa w? Toulède. Ou te konn chwazi wi. Paske non an sanble ansanm avè w, bèl ti moun gade konsa. Non vrèman sanble ansanm avè w. E antouka, Jessica, e m gon moun m bezwen rele, jis m pa vle pou kòmsi, paske m ap rele l plizyè fwa, li pa vle pran apèl la. Ou ka fè m kado yon minit silvouplè? Pou m ka rele moun sa? Bon, talè yon moun ki sot ban m yon minit pou m rele moun m ap rele a. M jis pa vle, paske depi talè m ap rele l, li pa vle pran apèl la. Silvouplè, fè m kado yon minit pou m ka rele moun nan. Plizoumwen li ka wè nimewo a nouvo, li ka fasil pran apèl la. M pa fin si non, paske m pa vrèman renmen pou. Non, sèlman se mwen k ap pale ansanm avè w. Apre sa, ou mèt. Sa se nimewo prive, m pa mache avèk telefòn nan gen nimewo piblik la, m pa ka ba ou. Oh my God. Men sa, si m gon bagay ki ap pase, w ap kite sa rive m? Non, 900, m ka rele 911 pou yo vin ba ou. Ok. Ok. Se pa pwoblèm. Ou mèt ban mwen. Apre sa, ou mèt bloke. Kisa pou m ba ou? Fè m kado minit la. Apre sa, ou mèt bloke. Ou mèt bloke nimewo a. Sa pa pwoblèm. Sèlman pou m ka fè apèl la, paske m t ap rele sou pap mwen, li pa vle pran apèl la. Prese ankò rele pou wè si l ap la. Non, m konnen li p ap la. M konnen. Silvouplè. Jessica, pa fè m wont. Non, mesye, non, non. E dayè tou, men gen solèy ke m pa prale, paske m pa mache. Kounye a gen solèy, m kwè yo pa pral. Ok. Pa gen pwoblèm. Antouka, Jessica, kòm mwen, m ap oblije lese w la paske mwen pale ansanm avè w, pa eseye konprann mwen tou. Jis yon bagay m bezwen vrèman enpòtan, m t ap eseye rele moun nan, mwen l pa vle pran apèl la, m pa konnen kisa k pase. Men m vle pou m te rele l nan yon lòt nimewo pou m konnen kisa k pase, kisa k genyen. Kòm mwen w pa vle ban mwen l, pa gen pwoblèm. E pa vle m pa vle ba ou non mwen. Sèlman, si m gon bagay ki rive m nan lari a, se sou kont ou. Ou konnen sa, ou koupab de sa. Kòman fè m koupab de sa? Wi, ou koupab. Pase m ap rele moun nan. Akoz de nimewo telefòn mwen m koupab de yon bagay. Wi, ou koupab, pase sa m bezwen an li vrèman enpòtan. Oubyen men se ou menm ki pral chache yon aksidan oubyen kèk yon bagay pase. Non, ou pa bezwen enkyete pou sa. Ou soufri kèk maladi oubyen kòman? E pa sou mwen ki pran pran la. Kounye a li di m konsa l al nan gym, se nan gym nan ye. Li pa jwenn ansanm avè m. Antouka, kòm mwen ou pa vle ban m nimewo a, jis pou m fè apèl la, sa pa pwoblèm non. Men se m pa renmen bay moun nimewo prive m konsa. Ebyen ok. Enben, m ap lese w wi. Ale. Bon, dakò, on plezi m rekonèt ou. Konsan? Ebyen ok, kòm ou pa vle ban m li a, pa gen pwoblèm. Oh, sa k pase? Sa w vin fè jis la? Sa w vin fè jis la? Hein? E la, e la vin nan gym nan. Esplike m apa sa m ap esplike. Talè, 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 talè. Talè kisa? Talè de wè. Di m, di m, e fi sa, kiyès li ye? Kiyès li ye? Ou jis pase, ou jis vini la, ou wè m ap pale ak yon moun. Ou pa menm poze kesyon menm kisa m ap di a moun nan, kisa m pa di moun nan. E konsa w reyaji. Kijan w fè ye konsa menm? Kijan m ye? Depi kilè w soti lakay? E pa talè a la m fèk soti la cheri. Depi kilè w soti lakay la? Depi a 9 è w soti lakay, kilè l ye? 2 zè l ye wi. 2 zè l ye. Kounye la, depi yè swa lè sa vin di sa se te pa pran la, se kay ki kote, hein? Cheri, se kounye a m pase la m jwenn dam nan kanpe la pito m kanpe m ap fè yon ti pale ansanm avè l. Sa li di w konsa, li di l ap pran koutè. Hein? Oh men, oh. Men cheri, ou pa ka wè moun nan epi tou w ap tiye tou sou li konsa, sa pa nòmal. Li pa nòmal. Non, bro, ou ka pale ansanm avè l, men ou pa ka ap tire kou sou li. M pa vin nan pwoblèm la non mesye. Men se dam nan ki te toksik, e li menm ki toksik konsa. E afè m vin regle wi mwen, m pa vin nan diskisyon ak pèsòn moun non. Kisa k ti ravèt wouj lan? Gad on ko, hee, kisa k ti ravèt wouj lan menm? Cheri, ou pa ka sipoze ap pale avè l. Sa m konnen de mari w ni mari w. Mwen nan zòn nan menm m ap chache yon bagay m gen. Ou pral wè, eskize m, m ap pale ansanm avè w, ou pral wè. Kisa w pral fè? Afè m vin regle wi, m pa vin, m pa menm rekonèt mesye an menm non. Kounye a men sa sòti se kote lè l nan gym nan, gym se la gym nan, e son gym ou ye. Mande mari w sa ke kote l te ye. Mwen m pa rekonèt mesye an. Ou pral wè. Kijan m pral wè a? Ou pral wè. Ebyen menm lève de grenn je m la, kisa m pral wè? Bon, wè se bèl fanm, bèl fanm ou ye la. Ou pa bezwen mari w la menm. M pa vin pran mari m. M pa bezwen mari m. E fi sa, kòman nou ye? M pa konnen. Ou pa konnen. M ap pale ansanm avè w wi. Reponn. Fi la m ap pale ansanm avè w. E m pa konn non l. Bon, ou pa konn non l. Non, m pa konnen. Se kounye a, se pandan m ap pase la m jwenn dam nan kanpe la, li nesesite yon èd epi tou m ede l. On èd, ya vre? Hein? Kòm mwen se sèl san ka la miyèm ka chita anndan kay la, mwen se pou bon bouch nan lavi a. Antouka cheri, ann ale. Se kay, se kot fanm ou vin ou vin. Ann ale. Pa mwen kòman ann ale. Ann ale! E sa w prete fè la? Pa mwen. E sa w prete fè la? Ann ale! Ann ale, madam! Sa yo pou bèl pou dam sa pa vin manyen. Ann ale, ann ale, ann ale! Wap fè m nève, wap fè m nève, wap fè m nève. M poko fini non. Bon, m ap rete la pou m wè sa k ap pase. M ap rete la pou m wè sa k ap pase. M al gade mwen si m pa jwenn kèk moun lòt bò a petèt ki te ka retire konsèy bouch mwen. Mwen pa konn anyen de mesye sa. Kòm sa, kòm sa kòm avèk kalòt la wap. E bon, bon. Anmwe, men mwen, mete moun nan kòlè mwen. Pa konnen, ou vin jwenn mwen kanpe la, ou pa konn sa m ap fè. Kounya la, paske pou ti koulè wouj la, ou pran ti pwen afè pou sa, hein? Mwen m pa konnen, m pa konnen ki, m pa rekonèt nou ni youn nan nou de, e gade m, gade m wè desizyon. Mwen m pa vin dèyè pwoblèm nan. Men si e sa w wè ki kanpe la e mari m li ye. Depi a 9 an, depi a 9 è li sòti, li pa janm rantre. Kounye a m ap pwomennen nan chak moun ki kote l ye, mwen zanmi l yo m pa vini, kounye se lè m vini ansanm avè w. Ebyen mande m mari m ki kote l te ye, si e nan gym li te ye vre. Mwen men e yon moun ki kanpe la m ap tann depi tann dat la ki di w yon bagay pou Yon moun? Bon mwen menm m pa rekonèt mesye a. Ou pral wè w. Kisa m pral wè a? Menm sa w ta di a mari. Mesye ap goumen la! Mesye! Zig ap fèt la! Men goumen cheri! Batay pete! Zen pete! Mesye! Sa pase la nou gentan fin goumen la? E ou menm ki tout lakoz, ki te lakoz tout bagay. Men la, tande, ou w ap fè batay pa la, m ap fè batay pa m ansanm avè w, tande. Hein? Ale, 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 demaske w la, demaske w la. Rete, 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 rete. Ale, ale, ale. E sa k pase w la? Si w te ret lakay la, pa lakay ou te rete, m te kite w. Hein? Se pa lakay la m te kite w. Lakay la? E pa sou de lòt fanm. Petèt se yon rido kay mwen ye. Yon dra kabann mwen ye. Mete, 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 mete bagay la, mete bagay la nan pye w. Yon dra kabann mwen, m pa sipoze la, m sipoze rete sou kabann nan. E pa vre? Mwen mete sandal la nan pye w n ale. N ale. N ale lakay, lè nou vin lakay n a pale. N ale, mache, mache, mache. Lage m! Pa manyen m. Mache! Ou pa ka mache, pa manyen m. Sa w vle, w a rete, rete. Lè yo di w ann ale, w a. Ann ale, tande. Mache, tande. Ale, ale. Mache.